sou chanèl la, ou deja konnen, ou sou chanèl sa ki se Dayana Cuisine Créole. Videyo ke m pote pou ou a, nou pral pale konsènan de remèd natirèl. De fèy ke m pote pou ou jodi a, se fèy lanni avèk fèy ti bonm. Ti bonm nan li menm mwen konnen li bon pou enfeksyon. Mwen konnen l sou fason sa, men gen moun ki di w li fè w dòmi, li bliye pou lòt kisa ankò lòt moun di ke li bon. Men mwen menm, depi Ayiti, mwen konnen li bon pou enfeksyon. Lanni an li menm, li bon pou gaz, li bon pou fredi. So, de fèy sa yo, mwen jwenn yo isit, jiska 3 fèy. Fèy ki rele fèy langichat la, m jwenn li isit ansanm avèk fèy ti bonm nan sou non mant, fèy lanni an li menm so mwen bliye sou ki non lòt non, baby doll, m kwè mwen jwenn fèy ki make, ki rele lanni Ayiti an. So, mwen pral montre w kòman mwen prepare ti te sa a pou m bwè, byen senp. Lè m ap fè te fèy lanni avèk fèy ti bonm, mwen toujou renmen mete jiwòf ansanm avèk anetwale. So, e pa sa ki bwa e pi dous la non, mwen menm mwen plis renmen ti sa ki an flè a pou sant li. So, gen lè m ap fè labouyi nenpòt sa l ye a, mwen plis renmen li. So, fèy sa yo, ou jwenn li nan nenpòt store, grocery store, depi se fèy sa yo, 3 fèy sa yo, ou jwenn yo byen, byen, byen fasil isit. M pa bezwen yo sòti Ayiti. Men gen lòt videyo m ap pote lòt fèy, se Ayiti ke mwen toujou fè voye yo pou mwen, oubyen dènyèman mwen te Ayiti, mwen achte yon kantite, mwen seche yo, mwen mete yo la, lè m bezwen pou m jwenn. So, m pral montre w kòman m prepare ti te sa, byen fasil, byen rapid. So la guys, sa se fèy la, fèy pa m nan mwen di nou se yon fèy ki chèch ke li ye. So mwen mete l chèch, mwen mete l nan bèk, chak lè m bezwen, mwen pran yon ti ponyen pou mwen kapab itilize pou m fè te a. Menm lè w wè l sèch, li vèt, li toujou bay menm rezilta a, li bon bagay. So la te a ap bouyi guys. M ap kite l pou yon 2 minit konsa, pa twòp. So la guys, men rezilta m mete a. Lè ou bwè te sa, sitou nan peyi m ap viv la ki frèt, fèy ti bonm nan, li vrèman bon, bon, bon anpil anpil.